Bonjou, bonswa tout bèl tout bo abòne m yo e bòn ane. M espere ke nou te pase yon bòn ane ak Jezi. Jodi a la, pa rapò a tit la, nou gentan wè ki videyo m pote pou nou. E ret branche, pa lòt bagay m pral fè, m pral pase an aksyon la kounya. Premye wòb sa m pral mete la, se yon bèl wòb gala. Yon wòb ou ka al nan sware, ou ka al nan dine, ou ka al nan fèt. Yon bèl sware, wòb sa, m pral nan yon gala demen si Dye vle. Se wòb sa m pral mete. Ok? Nou ka gen chans wè kèk ti foto, kèk ti videyo. Ok, men wòb la, mes amours. M twouve wòb sa byen bèl. E tout wòb m pral montre la yo, se bèl wòb, m renmen yo. Ok, men m twouve wòb sa byen chita sou mwen. M pa fasil jwenn rad ki chita sou mwen konsa, ki rive anba pye m, paske m vrèman wo. Mwen gen 1 mèt 77. E m mens, ok. Pa tèlman mens, mens, men senti m fen anpil. Kòmsi anba m on ti jan pi gwo. M twouve wòb sa byen, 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 byen chita sou mwen. M pa janm jwenn yon wòb ki chita sou mwen konsa. Wòb sa, se youn nan wòb ke m poko mete yo. Mwen gen pou m al nan yon fèt gala demen si Dye vle, se a wòb sa m prale. Dakò? Wòb nimewo 2 a, sa e wòb m te mete pou fèt mwen an. Wòb sa pa tèlman plake m, m jwenn espas pou m bouje ladan l. Men m twouve l pa mal ditou tou. Li pa mal, trè klasik, trè elegant. Ok. Wòb sa yo frajil anpil, a tout ti lentejas yo rele sa yo. M kwè yo rele yo ti briye sa yo k sou li yo. Depi yon ti cheve, yon ti bagay pase ladan yo, yo tou ale. Wòb sa yo se wòb m ap gen la pou okazyon. Se pa wòb m ap mete prèske. Byen bèl, trè joli. Rad nimewo 3, se pa yon wòb, men se pito yon salopèt, m pa konnen jan nou rele l la, djonnsou, tou de, m pa konnen. M vrèman renmen ti bagay sa tou, paske li byen chita sou mwen osi. Byen bèl. Wòb sa, w ap ka soti ak zanmi w, w ap ka mete l lannuit kòm lajounen. Zanmi, rele wele bwèt, mayi gwen met salopèt. Aweyy, gad on lòbèy. Ey, tifi, pa vin ranse la, pa gen mayi gwen la. On bèl tay fanm. Mwen vrèman wo e m gen ti gwosè. M twouve gwosè m nan bon. Si m te pi gwo toujou, m t ap tounen yon elefan, mezanmi. An m di wòb. Salopèt. Ay, m pral salopete. Tèt chaje, tèt chaje, bagay malè. Ya, ya. Katriyèm wòb sa, wòb sa m te achte l pou Nwèl. Malerezman, m pa t mete l nan pou fèt Nwèl. Fèt Nwèl, m pa t al okenn kote, m te jis ret dine lakay mwen ak pitit mwen. Men wòb sa, m te mete l pou 31, pou m t al legliz. Ok, li pa yon wòb ki tèlman. E li long tou. Li prèske rive nan jenou. M te met wòb sa pou m t al tann ane a legliz, m t al bay Bondye glwa, m al di Bondye mèsi. E m twouve l se yon bèl wòb tou. Tout wòb sa yo m pral montre la yo, m renmen yo nèt, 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 nèt. M renmen tout rad sa yo a m achte la pou ane sa nèt, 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 nèt. Wòb sa, m t ale nan yon fèt an blan pou desanm nan. Yon fèt yo t ap fè an blan, m te met wòb sa pou m t al nan fèt la. Ok, m pa fin monte l nèt. M pa t gen moun ki pou te okipe l pou mwen. Se jis m ap montre nou. Ok. Se yon bèl, bèl jumpsuit. Sa se yon jumpsuit. Sa ou ka al nan maryaj, ou ka al nan fèt gala tou. Ou ka al nan, ou ka ale gwo kote. Wè. Avèk wòb e salopèt sa. M toujou fè sa, m toujou achte yon rad pou chak okazyon met la, pou se pa lè lè a rive, lè sa m nan tèt chaje, lè sa m ap kouri. Non, fò toujou gen de twa bèl rad sere la pou kèlkeswa okazyon l ye a. M tèlman renmen m anndan ti wòb sa. M renmen wòb kòmsi a jou. Wòb sa pa parèt klè, paske twò ta te gentan bare m. M gon limyè la m fenk achte. Mwen sot limen limyè a la, men m pa tèlman wè m byen. Wòb sa yo mete avèk yon panta oubyen yon gens, kilòt yo rele gens yo. Mwen te gen kilòt gens sa, mwen mete l. Gens nan tèlman sere m, gens lan genlè vin pa bon pou mwen ankò, paske m pa konprann kòman gens lan fè m la a menm, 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 gens lan prèske koupe po m an de. Oh, waw, m parèt vrèman bèl la, waw. Menm gogo m mete, men, tèt chaje. Anmwey! Lè limena wè limyè pou premye fwa vre. M pa ka gad limyè sa, m pa konn sa m ap fè avè l, Dye, m pa ka gad limyè sa.